Hello Ti Manchi! Byenvini back nan team ou jodi an pou yon nouvo video. Video mwen pral pale de li jodi an se jan nou wèl nan tit la. Avan tou, si nou potko kite yon like sou video sa, kite like la epi abòne chanèl la, epi lè fini pataje video a, ok? Se konsa ou ka ede nou fè sa pou w toujou sipòte nou, pou w sipòte team ou, pou w sipòte Anchi, ok? Ebyen, jan nou ka wè a guys, fanatik Fedna yo lapide Fedna e sa ki pou bal love yo tou, yo bal love. Aprè tout sa ki te fin pase yo ant Christie, Fedna, sanble vrèman Christie fè Fednaelle yon bagay vre. Sak fè nou diw sa, nan foto sa nap gade nan ekran devan nou an la, Fednaelle te postel sou Facebook li a, li te di, Bondye te di, Chemen an pa t ap fasil, men li te di tou li p ap janm abandone w. Li te poste l konsa, ebyen guys, fanatik yo te fè anpil kòmantè, ebyen li te reponn anba yo. Ok, li te reponn anba yo. Pou n kòmanse, nou pral fè wè kèk kòmantè paske mwen panse ke li enpòtan lè mwen pale nan videyo pou m ban nou wè sa ki primòdyal la pou m ban nou wè prèv la paske m konnen se sa n ap tann. Ebyen guys, jan nou tande a, jan n ka wè l la, se konsa bagay lan ye. Fednaelle li menm avèk Christie sanble vrèman yo gen yon gwo gwo pwoblèm. Poukisa mwen di sa? Paske Fednaelle fè yon pòs, moun yo kòmante anba l, li reponn pou l apiye prèske tout kòmantè yo. San m pa pale twòp, ann rantre nan premye kòmantè a. Moun sa te di, cheri depi ou pran kou, ou dwe fè pridan pou ou pa pran nan yon lòt kou ankò. Ou fè twòp moun konfyans ak anndan kay ou twòp. Fòk ou kenbe enpe moun nan manch paske se trèt yo ye. Depi ou poko, Fednaelle li menm te reponn li di, depi ou poko rankontre sa yo, ou poko nan wout siksè vre. Ki kòmantè nou ka fè mezanmi de bagay sa? Se ke gon moun ki trèt Fednaelle vrèman? Huh, bagay sa mande reflechi guys. Sa fè m te di nou pa rantre twòp nan bagay sa paske nou poko konnen si se te vre, si se te manti men jan l ye a la, ta sanble ke Fednaelle konfime ke gen yon moun vrèman ki trèt li. Èske se Christie? Èske se Melissa? Èske se yon lòt moun? Antouka repons sa mete l nan espas kòmantè a mwen di sa nou panse de bagay sa. An nou rantre nan lòt kòmantè. Amèn. Lame farawon sa ki dèyè w kap atake w la talè wap chèche l ou pap wè yo ankò. Tout chay yo pral kraze, yo pral anglouti nan lame an avèk nan lame avèk pouvwa Bondye. Ou konnen yon bagay, ou leve legliz, retounen nan tanp Bondye, zanj yo toujou pwoteje w ansanm ak timoun ou yo, ansanm ak timoun ou nan gran batay sa a, si w fè Bondye konfyans, w ap sòti ak pye sèch. Fednaelle te reponn kòmantè sa a, li te di, Ayayay, humm, humm. Gen yon gwo koze k di la wi, pase lè yon moun fè w soupi, li vle di anpil bagay. Kisa nou panse de sa, ok? Di m kisa nou panse de bagay sa. Si chak moun ki fè yon kòmantè pou ba li kouraj, pou di l menm si y ap trèt li, menm si y ap dis li, fò l toujou kwè ke egziste pou l toujou rete yon fanm fòt, ebyen mezanmi, li reponn ayayay, humm. Se ke se yon bagay li vle di menm si li pa vrèman eksplike sa l te anvi di an. Ok, la nou kapab wè gen kèk bagay ki pa vrèman klè. Se sa, di m kisa nou panse, ok? Di m kisa nou panse nan espas kòmantè a. Èske vrèman ke Fednaelle li menm divize avèk Christie oubyen èske se yon lòt bagay? Ann pase nan kòmantè sa. Aktris prefere m nan sinema ayisyèn nan. Se li k fè m vin renmen sinema. Si w pa t egziste, m pa t ap janm gen anvi gade feyton. Fedna ou se aktris moman pa gen pase w. Anpil respè pou travay w ap fè nan sinema, m renmen moun ou ye a. Sa se yon vrè fanatik ok. Fedna gen anpil fanatik guys, nou konnen sa. Gen moun ki di m yo pa ka touye yo, yo dejwe yo fè yo renmen Fedna. Ok. Fedna gen anpil moun ki renmen. An nou pase nan yon lòt kòmantè. Yes Fedou, mwen menm se yon fanatik ki renmen w tou natirèl. Mwen pa wè sa yo ta di de ou pou m pa ta renmen w. Wè, men sa m ap di a, ke yo di byen de Fedna, ke yo di mal de Fedna, fanatik sa di l ap still toujou damou. Yon moun ankò di fanatik fidèl Fedou yo kanpe djanm avèk li. Sa se vre mezanmi. Sa k pou trayi l trayi l, men sa k renmen l yo tou. Fanm sa yo damou damou bon. E konsa wi lè w fanatik ou avèg. Nenpòt sa moun nan fè pou ou, li bon. Guys, se jan nou wè l la. Fedou plen fanatik, men pa kont, sa ki pou trayi l yo tou, yo trayi l. Sa k ap di l ap pran pòz tifi fidèl, poutan se manti, li gen plizyè nèg, li dis, li dat. Gen anpil moun ki denigre l nan kòmantè yo. Men m pa chwazi pran sa ki pale mal yo, m pran sa pou m pale, ki pale byen yo, pou m pale de Fednaelle. Paske li se yon moun ki plen kouraj e yon moun ki vrèman bay moun anvi pou renmen l pa sajès li. Ann pase nan yon lòt kòmantè. Fedou cheri, ou konn se pa tout moun pou fè konfyans bebe, menm lè yo pran pòz zanmi w, se pa vre. Kòman fè ki bagay pale nan gwoup WhatsApp ou, Jenny konnen l. Antouka cheri veye anwo, veye anba, veye de biblo Bondye ba w yo cheri love. Fanatik, fanatik sa ye. Ok. Li di, Fedna pou Fedna pran konsèy sa, paske lè yo di w, gen moun ki pran pòz zanmi w vre, se pa vre, ok. Li di se pa tout moun pou fè konfyans. E se vre, se pa tout moun pou fè konfyans vre, paske tout moun pa zanmi w. Tout moun pa zanmi w. Fòk nou aprann konn sa, ok. Se pa tout moun ou wè k ap griyen dan avèk ou, ki ap manje bwè avè w pou panse se zanmi w li ye. Wi. Tout moun pa vini nan vi w pou menm bagay. Ok, tout moun vini avèk yon bi byen detèmine, e si w panche, y ap tou montre kiyès ou ye. Ann pase nan yon lòt kòmantè. Cheri, konsèy mwen pou ou, konvèti, pa vle di w pap nan fè peyi sa. Si w te ka aksepte Jezi, menm si ènmi w yo ta anpil, yo pap ka fè w anyen. Epi lè gen tounaj, twòp penetre anndan kay ou bebe. Paske ou gen de timoun w ap leve, ou pa konn bon an, ou pa konn move a. Moun sa di yon gwo gwo bagay, ok. Moun sa yo di yon gwo bagay e fòk nou ka wè sa tou. Anpil moun like kòmantè li a, li gen 386 like. Kòmantè. E sak fè yap trèt ou a wi, yo wèw fè twòp. Ou konnen mwen renmen fanatik Fednaelle yo. Fanatik sa yo baz. Ou di byen de Fednaelle yo ka joure w, ou di mal de Fednaelle yo ka joure w tou. Hey, bagay yo anpil guys. Antouka mwen menm m byen renmen, m vrèman vrèman apresye jan fanatik Fednaelle yo kanpe avè l la. Ok, menm si l pa ta gen pèsòn ankò ki ta pou ede l, men li plen moun li pa konnen, kèk moun li konnen tou ki renmen l, k ap ba li anpil anpil lanmou, k ap swete l anpil bon bagay. Mezanmi, piga nou, si nou tande bri nan videyo a, eskize m, paske mwen yon kote ki gen bri. Antouka guys, pa bliye abòne ak ti tèt chanèl la si n poko fè sa, ok? Ann pase nan lòt kòmantè. Aprè Rutshelle se Fed wi, sa ipokrit yo pa vle a mezanmi. Fanatik sa tiye m. Gen yon lòt kòmantè anba ki di, Fed ma chériture, m tèlman love ou anfen sista wap travay yap pale epi lion kanpe dèyèw rèd. M pase nan lòt kòmantè tande. Antouka, ok, bon m fon ti eksplike nou kòmantè sa yo. Ann fon ti pale de yo. E pa moun yo di aprè Rutshelle se Fed mezanmi. E pa moun yo rantre mizik ni sinema yon sèl kou. Kite m tande. Wi, si se vrèman pou rebèl, kòm Rutshelle gon non rebèl, e nou ka di sa paske Fednaelle li menm, li vrèman courageuse. Son pati m renmen lakay li anpil. M pa konnen sa k rive l, m pa konnen sa l fè, m pa konnen sa k pase, men m santi son moun ki vrèman courageuse li ye nan fason ke li aji. Ok, nan fason ke m wè l ye. Ok, m pa konnen si nou fè menm mirak la avè m. Ebyen guys, m ap di nou mèsi bokou. Tout abòne mwen yo, tout moun ki pran ti tan ou abòne avèk chanèl mwen an, ok? Ou menm tou ki poko fè sa, m konnen w ap gade videyo a la. Si w rive la nan videyo a, pa bliye kite yon like sou videyo a. Epi w ap wè yon ti bouton abòne. Ki, oubyen m pa konnen ki lang telefòn ou an, li ka make subscribe. M pa konnen subscribe. Subscribe. Guys, fò m fè ti blag avè l. Men m pa ka di mo a vre non. Genlè nou panse se manti. M pa konn pale anglè. oubyen ki lang telefòn nou an ye a. Lè n fin abòne, n ap retire, n ap peze ti klòch notifikasyon an. Ok? N ap retire l, l ap vin ban nou 3 opsyon. N ap retire l sou tout, n ap retire l sou pèsonalize, n ap pral mete l sou tout pa nan mitan. Ok? Èske nou konprann sa m di nou an? N ap retire l sou sa k nan mitan, n ap mete l jis anlè a. Ok? Retire l sou sa k nan mitan, mete l jis anlè a. Antouka, bye bye, mwen renmen nou anpil.